Bonswa, jenòm. Bonswa. Se yon enfòmasyon m t ap mande w. Wi, ann pale. Ou pa rekonèt Escafé nan zòn nan m rete? M pa konnen sa. Ou pa nan zòn nan rete? Nan zòn nan m rete, men m pa konnen l. E pa dat m selibatè nan zòn nan. Kounya ou wè la, kèk gwòs i fout ou. Sa e koz avè w, ou pa ta pran m ansanm avè w. Yon bagay. Jenòm, sa pa yon rezon non pou w ap antre nan vi prive m, lanmèd monchè. Non, TT mesye, lanmèd la nan do machè. Yo mande w kiyès ki vòlè jwèt pitit Wagner, kiyès sa? Ou menm mwen. Enben, e pa ou menm. Bon, e piti ou ye non. E piti ou ye. E ti jwèt sa pou vòlè mwen. M pa t menm wè bagay la, ou di m Meli konfi, m pa menm wè lè. Men ou menm y ap pran tout kou baz, e ou menm paske ou piti mwen, yo p ap konnen m ap pran ti bagay piti konsa menm. Men ou menm ki mwen m nan gade tenten. Se toujou dèyè ouvè avè m, pandan se li pa ka fon myad avè m non menn. M di w e pa mwen, e pa mwen. Gade, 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 gade wotè nèg la pa wè. Ou pa wè menm. Oh, oh, ou mèt pa anyen. Bon, m di w yon bagay, mwen. E sa m di w la, e sa. Bonswa, cheri. Bonswa. Nou poze, nou pa janm pa anfòm non, cheri. Tèt frèt. Yon enfòmasyon m t ap mande nou. E jwèt pou nou. Nan zòn nan la nou rete silvouplè? Oh, natif natal. De nesans. La n fèt, la n prele, cheri. La n dante. Ale. Èske n pa rekonèt Escapé nan? Escapé, cheri. Nou konèt misye, mwen. Alèz, mwen. Pale avè nou, sa k pase menm? M pa la vle pou m eksplike nou afè, m pa pou nou la pale bagay sa. Paske se yon istwa. Ah, se sa m di la, e pa nou menm jere. E ti sekrè yo rele nou. Tèlman gen sekrè nan zòn sa. Zanmi. Tout moun nèt. Ou mèt fè nou konfyans 100 pou 100, 200 pou 100 menm. Mwen ansent pou li. M ap pede chèche l nan tout vil la, m pa ka jwenn li. M ap rele l nan telefòn, li pa deklare. Ti vòlè sa e konsa l ye. E sèl nou menm ki ka fè w jwenn misye. Misye gwòs kouzin mi e kouzin ti jèn nan. E nou ki fè yo okipe l wi. Wè kounye a misye Ozetazini l ye. Kounye a si w lage dosye a nan men nou la, tout bagay ap oke wi cheri. Sèlman jere nou, jere nou. Lè m ap jere nou e. Ban nou nimewo vòlè a. Ou mèt ban, ban mete nimewo vòlè a pou nou epi ban nou kòb la. Kounye a la epi pou nou voye misye ba w. Lwil poul l ap voye w anlè cheri. Lage nan men nou. Nimewo vòlè a dirèk mesye. Sa byen soti. Jodi a yo kenbe. 50 50. L ap soti 50 50. E ba nou adrès la pou nou voye misye bò lakay ou dirèk. Depi m pase bò lopital lan, nou rive nan kay ble an, baryè ble nimewo 5. Ah, ok, n ap voye anlè cheri. Misyon akonpli. Pòt la frape, ou konnen se nou menm ki la vòlè a pou tande. Dakò, m ap. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Alèz. Bon, kòmanse pran pòz vivan, se ou k kenbe kounye a. Kounye a m pi gwo, m pi gwo nèg pase w baz. Kounye a e mwen k ap kenbe. Sa m fè a nèt nèt, sa rete. Mèt poze, ban m rele vòlè a. Zanmi, eskape sa. Non, ti vòlè sa, ti vòlè sa. Zanmi. Ki moun ki wè m la? Yon fucking nimewo enkoni. Alo? Yo, Eskape. Sa k pase? Pale avè m. Ou kote w ye a, kanpe la pa souke menm. Kòman pou m pa deplase a menm? Men depi w deplase w mouri. Yo, si se lapolis ki dèyè m, di m bro. Tande misye chet, misye pa kwè nou non men. Ok, esplike nou kote w ye, kote w ye la? Mwen bò otèl la menm, tou pre kay ti malfektè k ret anba a. Pa janbe kafou a non, pa janbe kafou a. Depi w janbe kafou a w mouri. M ap rive sou w menn. Ah, m la, men n ap pull up sou w koulye a la menn, 5 minit. Ya fò, mèt tann nou n ap vini. Pa tranble. Bon ti gason, bon ti jèn, bon ti jèn. Ti jèn soti, ti boul je, ti boul je byen kare. Yo, mesye avè nou m t ap pale. Ok, sòlda, avè nou ou t ap pale a menm mwen. Sa k pase, pale avè m. Se ou menm ki eskape a? E ou menm ki gwòs tifi a ou pa vle pran pit la? Ou pa gwòs li vre? Men e si w vle, men e si w vle. Si n twonpe, di n twonpe mon ami. E si w vle. Èske se pa ou gwòs tifi a ou pa vle pran? Se bon. Tanke gason a gason kon nou di se lavi nou vin sove la. Yeah. Of course m te nan relasyon avèk tifi a. E wi ou pa vle. E mwen pa t vle pale, e pa kounye a ou vin lakay nou. Enben se rans k ap fè l. Epi, epi, epi ke yo pa epi kon. Epi kote yo pase nou di bon ti gason sa pa ka kite tè a. Nou wè parèt nan miwa. Kounye a nou di konsa ou pa ka mouri monchè. Twò bon ti gason monchè. Men, men, ki bagay drama nèg ap fè m la? Ou mèt poze monchè. Si w te travèse kanpis la ou mouri men. Men pa leve nou pa ka. Si w travèse kanpis la ou mouri. Kòman m pa ka travèse? Tande misye men. Yo ban m di w men. E la pou nou vin sove. Kounye a lè nou wè w parèt nan miwa. Kounye a nou kouri. Mwen, kote m kanpe a m parèt nan miwa? E kout tètè k ap fèt la wi. E men, travèse kafou a mò la non. Ou pa santi do w ap bat la? Èske w pa santi kòmsi w an boulvès? Bon, mesye, depi lè nou vin la, m pa santi m byen, non. Enben, men ni, monchè. Bon, di w, monchè. Si w ap fè yon bagay serye, di nou. Si nou bay, bay pou n Ok, bon, m pale avè nou. Pale avè nou, pale avè nou. Vin lakay nou swa. Se pou enterè m nou vin la, pa vre? Yeah, alèz. M panse si nou vin la, se paske nou gen pwoblèm Ti Jèn. Yeah, yeah. E kòman n ap ede m nan sa? Kòm m tande nou menm di nou di menm. N ap travèse kafou a. N ap travèse kafou a. W ap ba yon bagay. Epi, ou prale kot tifi a. W ap ba yon bagay ankò. Pou w al mande padon. Si w pa ale, lavi w fini. Ou mouri monchè, egzile nèt, ou pa egziste sou planèt sa ankò nèt. Ou pral abite nan planèt syèl la. Mwen sa w bay la monchè. Mwen sa w bay la. E mwen kenbe a, wi, mwen kenbe a. Ou kenbe, ou kenbe. Wi, m kenbe. Ou kenbe, ou te kenbe talè a. Mesye, e pa sa nou mesye. Oh, sa nèg ap fè m la? Kenbe, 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 kenbe. N ap pase avè w nan kafou a. Si w fè S, ou ka mouri. Si w pa mouri, nèg ki ale. Mache, mache. Men madanm, men madanm. Ba nou dyab yo, ba nou dyab yo. Ba nou dyab yo. Men. E bon, an bon, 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 Yeah, yeah, sa k pase? Anpil respè. Marenn, m ap bay misye marenn. Woy! Jesus!